E nou pral fè ti pale avèk Mathias Pierre. Mathias Pierre, je rappelle, ki se ministre délégué chargé des questions électorales et des relations avec les partis politiques. Mathias Pierre, bonjour, byenvini nan emisyon Ekilib. E bon, m ap salye ou, Juno, m ap salye tout oditè, oditris k ap tande emisyon an. Byen ke m tande w enpe lwen, e se yon plezi pou mwen pou m avè nou maten an. Ok, n ap eseye ranje sa, minis. Mesye Pierre, e pandan n ap pale maten an la, mèkredi 10 mas 2021, e eseye ban nou ti panorama de kòman w ap vanse nan nivo sa, nan nivo, e kòman pouvwa ap vanse nan nivo sa, kesyon referandòm nan e kesyon eleksyon jeneral ki ta sipoze fèt ane sa, mesye Pierre. Non, m panse ke avansman yo ap fèt trè byen. E kankou nou konnen, genyen diferan etap ki franchi, tankou remaniman ou ankò revizyon kalandriye elektoral la, e patikilyèman ki repouse dat referandòm lan. Kesyon de bay plis tan a diferan aktè ki enplike anndan kesyon konstitisyon an, pou ke gen plis deba ki fèt, men ki fè gen plis sansibilizasyon tou, men ki pèmèt ke fòs viv anndan nasyon an, yo menm yo diskite bokou plis otou de tèks sa. Sa se yon premye eleman. E o nivo òganizasyon, CEP ap gen pou l bay plis detay, men o nivo yon akò ki siyen ant Leta ayisyen e BINUH, e patikilyèman le PNUD, e ki pou bay asistans teknik ou ankò sipò teknik, e UNOPS, ki pou bay sipò lojistik, e bay yo yon bon kou. E nan nivo sa, gen premye materyèl non sansib yo ki kòmande deja. E la, nou ap avanse, gen premye fon ki vèse pa Leta ayisyen, 20 milyon dola ki deja nan fon fidisyè, gen apeprè 123 milyon goud ki dekese pou CEP a, ki pou li menm kontinye travay sou teren. N ap pale de lokasyon kay ki pou fè biwo kominal, biwo depatmantal, e rekritman pèsonèl e fini prèske pou bèdabèk yo, e sou tout teritwa, swa 151 komin elektoral e sou 11 depatman elektoral anndan peyi a. E genyen tou des avancées ase enteresan k ap fèt o nivo ONI, e pou kat idantifikasyon nasyonal la. Jodi a, nou kwè nou a 4,1 milyon, sa vle di de moun ki deja anrejistre e pou gen kat idantifikasyon nasyonal yo. So, sa vle di ke moun sa yo, yo pral kapab vote nan pwochen eleksyon referandòm k ap vini yo. E agresivman, nou kontinye ap travay pou ke nou genyen plis de moun ki anrejistre e ki pèmèt ke moun yo fè aksè a kat yo. Bonjou. O nivo sekirite, genyen selil sekirite elektoral la k ap travay darachpye. Gen de rankont ki fèt avèk ministè defans pou ke nou, m ta kapab di, fè lame a ki pral genyen yon wòl a jwe o nivo lojistik akote lapolis, ke tout antite sa yo menm yo chita ansanm pou ke yo travay. Donk genyen tout yon tren de mezi ki ap pran, ki ap avanse e pou ke pwosesis la li menm li kontinye. Bonjour ministre Pierre, se Wilcox Toyo k ap poze w kesyon sa. E gen de aktè ke m li kèlke pa e nan plizyè gwoup, e de aktè ke nou tout nou konnen e k ap swiv pwosesis la oubyen ki an opozisyon tou avèk gouvèneman, ki di ke se paske nou pa pare ditou ki fè ke nou oblije ap repouse dat. Èske se sa l ye, minis Pierre? E aktè sa yo, si yo enterese, se pou yo vini, e yo vin poze de kesyon de pli prè, epi y ap kapab enfòme yo. E gon akò ki siyen ant Leta ayisyen e le PNUD, se yon akò ki piblik, e ki di men konbyen tan e ki bezwen pou fè kòmand materyèl e sansib yo, e kòman pou yo fè yo. E akò la, li trè klè, li siyen le 25 janvye, premye dekèsman yo fèt le 9 fevriye. E donk, gen de pwoblèm kovid atravè lemond, sa vle di ke tout moun konnen ke pwosesis pou fè de kòmand, tout bagay ki pa medikal jodi a, yo pa pase kòm priyorite nimewo 1 Donk, tout paramèt sa yo, yo pran an kont, men tou, bagay ki pi fondamantal la, se ke tèks kesyon sou nouvèl konstitisyon an, se yon tèks ki mande ke, pa rapò a volim denterè ki devlope pa rapò a tèks sa, genyen plis deba ki bezwen otou de li. Se ke nou wè k ap fèt nan sosyete a e ki kòmanse ap fèt avèk òganizasyon fanm e sèten pati politik ki enterese nan kesyon an kòmanse debat sou li. E nou te wè de evènman ke nou te fè, gen de lòt aktivite k ap kontinye e o nivo kazèk yo, etsetera. Donk gen de bagay k ap fèt e de manyè trè konkrèt. Minis Pierre. E m panse ke si yon moun enterese, se pou vini pli prè. Epi, w ap kapab enplike, etsetera, etsetera. Gen de aspè m bezwen gade avèk ou la, e ou pale de la popilasyon, ann di de ONI k ap fè yon travay ki enteresan, ki gentan nan 4,1 milyon de moun k anrejistre, e nou pral gade konbyen kat ki deja distribiye, konbyen ki ta ka rete pou distribiye, men egalman ou pale de yon aspè. Bon, m pa vle antre nan deba kat distribiye, kat anrejistre, pou la senp e bòn rezon ke chak sitwayen ki al fè kat li, li konnen nan ki biwo ke li te fè kat li, pou l al fè kat la. Sistèm nan pa gen pwoblèm an tèm de kapasite pou kat. Mentnan, sa ka rive ke kat lan li pa disponib, gon nimewo ki disponib, e si m pa manti se 88 22, ke ou kapab fè gon call center, si w pa ka jwenn kat ou, ou ka rele nan nimewo sa, epi y ap di w kisa pou fè pou jwenn kat ou. Men m te vle mande w, la popilasyon an aj de vote, konbyen li ye aktyèlman? Pwoblematik jodi a, se pa yon kesyon de, se pa yon kesyon de si kat ou nan men w, si kat ou pa nan men w, se ke lis elektoral la, e li menm, rejis elektoral la, li gon lè pou l fèmen, e ki se apeprè 45 jou avan jou vòt lan. Donk, anndan 45 jou sa a, kisa nou genyen kòm responsabilite? E se ke fòk ou menm, ou gen kat, paske si w gen kat aprè 45 jou an, e n ap pale de limit sa a, se 15 me, e si w fè kat ou aprè 15 me, ou p ap ka vote nan referandòm nan. Men, menm si se yon jou avan jou 27 jen, w ap toujou ka al pran kat ou, kèlkeswa kote ou vle pou vote. Donk, jodi a, nou konsantre nou sou ki kantite moun ki pou anrejistre e kisa moun yo bezwen, e se ba yo lè mwayen pou yo kapab anrejistre, pou yo kapab gen kat idantifikasyon nasyonal yo. Se priyorite a jodi a. Men m te vle mande w, e la popilasyon an aj de vote aktyèlman, e nan peyi a, e selon dènye resansman oubyen dènye chif disponib yo, se kisa l ye? Ki resansman w ap pale? Paske dènye resansman ki fèt ann Ayiti, li date de 2003. Poko gen nouvo resansman. Donk, poko janm gen, poko janm gen resansman ki fèt. Ann gade l pa rapò avèk dènye a. Tande, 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 tande. Ann pale de done, se jounalis, ann pale de bagay konkrè. Dènye ankèt, resansman ki fèt pa IHSI nan peyi Dayiti, li date de 2003. Sètènman, peyi a te sipoze fè resansman tou lè 10 an, e se pa le ka. Gon resansman an kou e ki poko konplete. Donk, tout done ke n pral itilize la yo, ke w pral eseye ban mwen la yo, yo se de done sibjektif. Non, se pa mwen ki pral bay li non, minis. M mande w kisa w genyen kòm done. M pa ka pale de done sibjektif. Donk, ann rete dan le konkrè. Minis Pierre, se pa mwen k ap bay li. Se ou menm mwen mande l. Kisa w genyen kòm chif? Non, ale jwenn direktè IHSI. Mwen responsab eleksyon. M pa la pou m fè pwojeksyon sou popilasyon. Se pa djòb mwen. Chak moun gen djòb yo. Mentnan, e gen yon done ke w ka poze, ke w ka poze m kesyon sou li. Ok? Nan dènye rejis elektoral la, te gen 6,5 milyon moun ki te gen kat. Ok? Pwoblèm ki te genyen pa rapò a sa ki ap pale toutan, se ke anndan 6,5 milyon moun sa, te gen 2,8 milyon moun ki pa t gen ak de nesans. Se sa k te rive nan peyi a e se sa ki rive nan peyi a. Mentnan, kisa k fèt pa rapò a sa? Poukisa nan ansyen kat la, mwen te ka parèt epi mwen di se Juno, se Jean Baptiste ki konnen m, mwen di m se Mathias Pierre, yo fè kat pou mwen, yo pran foto m. M reparèt ankò yon lòt biwo, mwen di de nèg lòt moun prezante m, mwen di m se Jean Pierre, yo fou mwen. Donk, m retwouve mwen menm avèk menm foto a, plizyè kat, plizyè non. Ki vin fè, nou sonje nan dènye eleksyon yo, e m se yonn nan moun ki t ap denonse sa, te gen anpil moun ki te gen anpil kat nan men yo. Sistèm sa, bagay sa elimine. Kote ke, si w pa gen ak de nesans, ak de batèm ou ekstrè dachiv, ou pa ka fè kat. E kat la, se pa sèlman foto w ki ladan l, li gen anprent dijital ou, li gen tout sistèm byometrik ou anndan l. Sa vle di ke li gen fasyal ou, li gen tout sistèm byometrik ou anndan l. Se ki fè jodi a, sa ki pase, se ke Leta ayisyen pran de dispozisyon pou tout moun ki pa gen ak de nesans, nan 572 seksyon kominal nan peyi a, gen 3 milyon de ak de nesans ki enprime pa Près Nasyonal, genyen plis de dè milye de rejis ki enprime, e yo mete ak de nesans sa yo sou tout seksyon kominal yo, swa 572 seksyon kominal, gen apeprè 572 a 70 klèk ki angaje, ki yo pèmèt tout Ayisyen ki pa gen ak de nesans, donk ki pa ka fè kat idantifikasyon nasyonal la, pou yo ale fè ak de nesans yo e fè kat idantifikasyon. Se pou sa gen de kanpay k ap fèt nan tout kote jodi a, e nan Grandans lan, yon gwo kanpay ki gentan fèt deja, ki pou pèmèt moun yo fè ak de nesans yo, epi apati de la pou yo al fè kat idantifikasyon nasyonal. Paske sistèm lan, si w pa gen ak de nesans, ak de batèm ou ekstrè dachiv, kat lan p ap fyab, paske yo p ap kapab konnen vrè idantite w. Donk, pwoblèm sa yo, yo adrese yo alabaz, e m panse ke solisyon ki pran yo, yo bon. Mentnan, nou ankouraje moun yo pou yo al fè kat yo. E se sa. E jodi a, gen tout yon tren de mezi ki pran o nivo peyi a pou fè paspò, pou al nan trezò piblik, pou ale fè tranzaksyon labank. Ou bezwen kat ou. Donk, kounye a, se ale fè kat ou. Se sa ke m kab reponn ou jodi a kòm kesyon pa rapò a sa. Monsieur le ministre, et dans son dernier rapport présenté devant le Conseil de sécurité de l'ONU, Monsieur Antonio Guterres te soulinye ke gen 2,5 milyon Ayisyen ki riske pa figire. M fenk pale de sa. Mwen fenk pale de sa. Se egzakteman sa m sot di w la. 2,5 milyon an soti sou rapò de konparezon l fè antre sa n di k te gen nan ansyèn kat elektoral la ke nou konnen ki te nou menm politik nou te denonse, lè 6,5 milyon, kontre lè 4 milyon alepòk ke l te soti rapò a, de moun ki te gentan anrejistre nan sistèm nan. Ok? Donk se sa k te ba w 2,5 milyon. Jodi a, nou mande moun yo al anrejistre pou yo gen kat yo, e m panse ke n ap fè tout sa nou konnen o nivo gouvèneman pou ke tout Ayisyen rive idantifye e rive genyen kat elektoral yo. Chif sa yo ki avanse yo, se sou menm done ke m sot ba w toutalè yo, ke m sot ba w jistifikasyon. Pafè. E minis Pierre, e nou vle gade yon dezyèm, yon twazyèm aspè avèk ou. Aspè sekiritè ke w mansyone ke konsèy la deja ap mete an branl sou kesyon sekirite. Men lòske nou konnen ke kèlkeswa sa k pral fèt ki pral mande pou moun nan deplase al nan biwo, li lye avèk, ann di, sekirite teritoryal, tout kot, nan tout pwen ke ki pral gen biwo yo. Jodi a, gon kesyon de banditism k anraje, anpil zam an sikilasyon, anpil dega ke nou deja wè nan tout lari a, kidnaping adwat agoch. Ki dispozisyon e ke gouvèneman deja pran oubyen e deja ap konsète pou pran pou pèmèt ke gon klima de sekirite ki etabli, e ann di, piske moun yo gen 45 jou pou yo anrejistre, men n ap bezwen plis ke 45 jou pou n santi aspè sekiritè la pou moun nan yo pran konfyans pou yo kapab pran lari an gran nonb al vote. Kisa ki deja mete an branl, minis Pierre? Men sa pou di tèt ou kòm jounalis. E si w kòmanse di tèt ou sa, nou gentan rezoud 50 pousan nan pwoblèm nan. Anndan demokrasi, se demokrasi, sa vle di ke se pèp la ki al vote. Toutafè. Donk si anndan demokrasi, se pèp la k al vote, sa vle di ke se pèp la ki gen dwa pou deside de ki moun li vle k pou dirije l. Sa vle di ke kèlkeswa sa w pral genyen 7 fevriye 2022, yon prezidan prale, fòk li ranplase pa yon lòt prezidan. Pouvwa se pèp la k pou genyen l. Kòman pou l genyen l? Se nan eleksyon pou l pran yon bilten de vòt, pou l deside ki moun li vle dirije l. Depi nou mete n dakò sou sa, e tout politisyen m panse ta dwe mete yo dakò sou sa, paske m pa wè kòman yon nèg ap fè politik, ou se yon lidè politik, ou pè al nan eleksyon. Sa vle di ke jodi a fò ou pa pè eleksyon. Fò w pa pè pou ale pou pèp la ba w manda. Nou kapab konprann poukisa gen nèg ki pè pou ke se pèp la ki ba yo manda. Men se pèp la ki pou bay manda. So sa se obligatwa. Mentnan pa rapò a kesyon sekirite yo, kisa k ap fèt? M panse ke gon ansanm de mezi ki ap pran. Ou di nan tout peyi a gen ensekirite. Mwen di non. Gen 572 seksyon kominal, 146 komin, 10 depatman. Nou pa ka redwi tout peyi a. Non, m pa kwè m di tout peyi a non, e minis Pierre. M pa di tout peyi a, non, non, m pa di tout peyi a, m di sekirite a li teritoryal, fòk yo amenaje tout teritwa. Si w poze m yon kesyon, kite m reponn. Non, e m pa di tout peyi a, mwen menm nan sa m di a. M ba w tout tan pou w poze kesyon, kite m reponn. Non, se yon rektifikasyon m t ap fè pou ou, minis Pierre. Atan, nou gen 572 seksyon kominal. Nou genyen 146 komin, e sou 146 komin nan, nou genyen 10 depatman. Mentnan, an matyè deleksyon, nou gen 1700 sant de vòt ki repati atravè peyi a. E nan dènye eleksyon yo, n ap gen apeprè menm kantite a. Nou gen 11 890 apeprè biwo de vòt. Sa vle di ke lefètke pèp la pa ka vote nan de sikonskripsyon, sa pa vle di ke pèp la pa ka vote. Men m al pi lwen. M al pi lwen pou m di ke semèn pase a, prezidan an fè anons kote ke li kreye selil anti-kidnapping espesyal ki gen nan tèt li chèf lapolis lan e ki gen des actions ke y ap poze kont le kidnapping nan peyi a. E nou sonje, vandredi dènye, genyen yon sitwayen ki t ap fè kidnapping nan zòn Village de Dieu ke yo arete ki Etazini jodi a. Ok? E m kwè misye gen plis de 10 ka de kidnapping don des citoyens américains sou do l. Sa vle di ke gen des actions ki kòmanse poze pou kwape sa m ta kapab rele pwoblèm ensekirite, pwoblèm kidnapping nan. Sa vle di ke direksyon lapolis e le gouvèneman gen an pakèt dispozisyon k ap pran. M refere nou a chèf lapolis la e pòtpawòl lapolis la ki kapab ba nou plis detay sou dispozitif de sekirite yo. Men mwen di w tou, o nivo eleksyon, gen yon selil de sekirite elektoral ki kreye, ki li menm konsantre l esansyèlman avèk otorite nasyonal yo e BINUH pou ki travay sou kesyon eleksyon. Mesye Pierre. Donk, sa vle di ke eleksyon an rantre nan liy priyorite nimewo 1, anfèt sekirite a, rantre nan liy priyorite nimewo 1 pou ke eleksyon yo kab reyalize e n ap pran tout dispozisyon pou n fè eleksyon, paske eleksyon se pouvwa ke pèp la genyen pou l di, pou l deside de kiyès ki vle dirije. San sa, 7 fevriye 2022, lè manda prezidan Jovenel fini, nan peyi a ap tonbe nan yon kawo ke m pa kwè ke kenn Ayisyen ta swete ke nou tonbe ladan l. Mesye Pierre, gen yon tribin ki pibliye yè nan jounal fransè sa, Libération, yon jounal prestijye de goch. Tribin sa, li siyen de pwofesè Frédéric Thomas ki ekri konsa, ki di, À lire le rapport du 11 février du secrétaire général de l'ONU, la conclusion s'impose. Des élections libres et démocratiques sont impossibles en Haïti. M ap mande w kòmantè w sou sa, kote ke mesye a, mesye pwofesè, talè, talè, mesye Pierre, kote ke pwofesè Thomas soulinye pou nou, la défiance envers le pouvoir qui est générale, la légitimité et la légalité du Conseil électoral sont contestées. E li souliye sa pou nou kòm paramèt ki montre ke eleksyon enposib avèk yon CEP ki pa sèmante devan kou de kasasyon, yon CEP ki pa fè konsansis nan klas politik la, mesye Pierre. Je poserai la question à ce Français pou li mande èske gon kote l ka rive an Frans pou l di ke eleksyon enposib an Frans, epi pou l ta di kòman l ap pral mete yon prezidan an Frans. Si nou ka reponn kesyon sa a, M panse ke li senp, se pou sa ke prezidan an li menm, de lòt kote, li di ke li ouvè bra li pou li fè yon akò politik avèk sektè viv nasyon yo ki pou pèmèt nou korije tout sa ki ka korije, men il faut qu'il y ait des élections. Donk, mentnan, gen anpil moun k ap pale de afè kou de CEP ki pa prete sèman. M panse ke kesyon sa a, kèlke pa, li ta dwe fèmen. Poukisa m panse ke kèlke pa l ta dwe fèmen? Paske lè n konprann ke lè prestasyon, pou te fè prestasyon sèman manm kou de kasasyon e CEP yo, moun, jij kou de kasasyon yo pa t prezan nan kou de kasasyon. Anpil ladan yo, pa kont, te prezan nan palè pou enstalasyon. Men nou te konprann tou ke 7 fevriye rive l, ke gen anpil jij ki yo menm te gen de veleyite pou yo prezidan. Donk te veleyite tou pou yo te kapab kreye kriz. E kriz ke yo te kreye a, li pral eklate lè nou retwouve yon jij ki pwoklame tèt li prezidan e le 7 fevriye, yon jij ke yo pran e ki enplike nan yon koudeta e toujou le 7 fevriye, ok, e yon jij li menm ki t ap mennen kanpay pou l prezidan. Donk sa vle di ke se de pwoblèm kwonik ke nou gen antanke peyi, paske gen de moun ki pa vle ke gen eleksyon, gen de moun ki vle retire pouvwa sa a nan men pèp la, pou ke se pa li ki mete prezidan, ki mete moun ki pou dirije l, men se yon ti gwoup nan Pòtoprens ak Petyonvil ki deside de ki moun ki pou dirije peyi a. Se sa jodi a pou nou goumen kont li. Nou menm kòm jèn isi de la mas ki se de jounalis, mwen panse ke jodi a nou gen yon responsabilite pou nou anpeche a tout gwoup. Li retire pouvwa sa nan men pèp la, ok, ki se li menm atravè yon bilten vòt pou deside kiyès ki pou dirije peyi a. Mesye le ministre, maintenant, à vos yeux, kesyon konsèy elektoral pwovizwa ki pa fè konsansis o nivo de klas politik la, e ou pa kwè ke kesyon sa ta sipoze, iritan sa ta sipoze tonbe nan pèspektiv vrèman vre si nou vle fè yon eleksyon enkliziv? Nan kad yon dyalòg, jan prezidan an poze l la ki pou mennen a yon akò, mwen panse ke toutes les questions peuvent se poser e an gwoup, n ap jwenn rezilta yo. Men pou le moman, il faut continuer avec le processus électoral paske planifikasyon eleksyon se yon bagay ki pran tan e nou panse ke planifikasyon eleksyon an ap kontinye e on aura des élections libres, honnêtes et indépendantes. Ka ke w vle l, ke w pa vle l, Konsèy elektoral la kreye swivan dispozisyon tranzitwa e ki genyen anndan konstitisyon. Pa bliye ke nou te ka gen yon konsèy elektoral pèmanan alèkile. Se paske palman an, prezidan an te nome 3 moun, e jidisyè la te nome 3 moun, mesye nan palman yo, e ki te senatè, depite yo, kòm sa, li rive fèt toutan. Prezidan te gen majorite anba, nan 2 chanm yo. Yo te refize nome moun nan CEP a. Mesye Pierre. E menm lwa elektoral la, ki fè pa gen lwa elektoral? Yo te voye yon pwojè lwa elektoral, yo pa t vote yo. Donk, jodi a, nou pa ka pale de kriz an kriz, epi pou nou vle yon grenn moun ki pou viktim, se pèp la, lè nou pa ba l dwa pou l dirije, pou l deside de ki moun ki dwe dirije l. Mesye Pierre, nan emisyon Ekilib, kesyon oditè yo enpòtan pou nou anpil. Gen yon oditè ki ekri m, ki di, m ap li pou ou, mande minis Mathias Pierre pou mwen, kòman yo pral sansibilize elektè yo, ki an majorite analfabèt, pou yo gentan konnen sa yo pral vote a nan 3 mwa ki rete avan referandòm lan. Kingdom FM. Ekout. Ou byen tande m, mesye Pierre? E m panse ke gon kanpay ki ap fèt an tèm de sansibilizasyon, gen anpil òganizasyon ki enplike. Jodi a, mwen panse ke majorite de sa ki nan konstitisyon an, yo piblik, e tèks sa li disponib an kreyòl e an fransè. E Komite Konsiltatif Endepandan gen yon gwo travay l ap fè ki pou pèmèt ke tout moun konn sa ki nan tèks sa. Tèks sa sou tout entènèt la, e li sou tout kote, òganizasyon fanm, òganizasyon peyizan, pati politik, m panse ke yo kòmanse debat sou tèks sa. Donk, e kesyon de pèp analfabèt la, m panse ke se yon move agiman jodi a. E m pa kwè ke nou gen, jan nou te abitye di l, ki te konpòte tout moun, 80 pousan popilasyon analfabèt. Se pa le ka l ye jodi a, donk m pa ta pral kòmante sou moun yo analfabèt, m pa konnen. Pa gen kesyon de moun yo analfabèt. M panse ke gen twòp près, pou nou menm laprès la enplike nan di pèp la sa ki nan tèks la. Ou konprann? Ok. Men, ok, mesye Pierre, mentnan. Pou di pèp la sa k nan tèks la. Bon, sa mande anpil deba, ke yo fè anpil deba sou li. Bon, nou pale a pwofesè No sou sa, e deja isi a, ke nou konte resevwa lòt moun sou aspè sa, pou nou fè de deba, paske li mande ke nou gen de deba sou li. Mesye Pierre, bò kote pa w, bò kote pa w nan djòb ke w ap fè a, nou konnen ke ou gen pou obligasyon pou rankontre lè pati politik, e m konnen ke w te rankontre anpil pati politik, de pati notamman ki pwòch di pouvwa, ou te ban m kontak anpil nan yo, m te pale avèk yo, m te resevwa yonn nan yo la, mesye Pierre Ronsard Saint-Cyr nan emisyon Ekilib. E kòman, m ka poze w kesyon sa, yon oditè ki fèk voye l ban mwen avan ke m vin nan pati politik yo ansanm avèk ou. E si nou lanse kanpay sansibilizasyon sa, kòman nou konte enplike radyo yo, televizyon yo, jounal yo nan kanpay sa, mesye Pierre? Sa, bon, kanpay sansibilizasyon, kominikasyon sou kesyon konstitisyon gen, e se komite a k ap fè sa. Se pa de responsablite pa mwen. Men gen tout yon ekip k ap travay sou kanpay de kominikasyon. M ta pral mande w èske w deja rankontre mesye Pierre? M konnen jan w ap fè, jan w toujou ap di ke w ap fè djòb la. Èske w deja rankontre lè pati, m kapab, m pa vle rele yo pati radiko, lè pati istorik de lopozisyon ki pa vle tande kesyon dyalòg? M ka ba w kèk non, RDNP, OPL, RDNP, OPL, fè 2, e Fusion, fè 3. Yo tout di yo p ap chita dyaloge ak pouvwa a, mesye Pierre. Te m esplike w, te m esplike w. E, mwen, mesye, lè n ap fè bagay yo, fò n fè done yo. Ann gade nan dènye eleksyon yo. Nou konnen ke m gen done sa yo. M depoze yon rapò sou li. Nan dènye eleksyon yo, te gen 6844 eli atravè peyi a. M ap pale de depite, senatè, majistra, e kazèk, azèk, eksetera. Delege, tout moun. Pati istorik sa yo w ap pale a, yo pa t nan tèt non. Apa OPL ki te genyen plizyè depite, senatè e yon trè grann kantite anndan kolektivite teritoryal. Rès pati yo, yo pa pati istorik an tèm de rezilta eleksyon non. Sa vle di yo pa t twò reprezantatif. Fò n fè trè atansyon. Fò n fè trè atansyon lè n ap di bagay sa yo. Nou ka tounen sou deba sa, gen anpil faktè ki esplike sa, mesye Pierre. Se verite pou n di pèp la. Sa vle di ke RDNP pa t al nan eleksyon prezidansyèl yo. Lè li te ale, ebyen, Eric Jean Baptiste ki sekretè jeneral li jodi a, efektivman, te al nan eleksyon, e l te gen yon pwa nan eleksyon, men l pa t nan RDNP. Oke. E RDNP te al nan eleksyon senatoryal, nan dezyèm eleksyon senatoryal la. M sonje ke ou ka konnen kiyès ki te kandida l pou senatè Lwès. Sa k fè m vle, sa k fè m di w deba, mesye Pierre. On ti mosyon tou kout, on ti mosyon tou kout, mesye Pierre. On ti mosyon tou kout. Di pèp la verite, mwen menm se enjenyè. Lè n ap pale avè m, lè n ap pale avèk mwen, Mwen se enjenyè. M konnen sa. M pale ak chif. Wi, ou pale ak chif. Men yon ti mosyon sou chif yo. Jeneralman, jeneralman, lè chif. Se ki kantite moun ou ka fè eli nan eleksyon ki detèmine pwa ou kòm pati politik. Généralement, les chiffres ne disent pas tout. Ban m eksplike w pa egzanp. Pa egzanp. Non, les chiffres ne disent pas tout. Ban m eksplike w, mesye, mesye Pierre, mesye Pierre, tande, ban m eksplike w. Ban m eksplike w, yon ti mosyon tou kout m ap pran. Pa egzanp, le parti de monsieur Evans Paul, KID, al nan eleksyon an, Soudènman, pati Evans Paul la repran du poil de la bête, li gen anpil eli. Or, si Evans Paul pa t nan pouvwa, pa t. Li vin yon pati istorik, li vin yon pati de pwa. Si mesye Paul pa t PM mesye Martelly a lepòk. Ki vin yon pati de pwa nan negosyasyon. Paske li gen anpil moun ki eli sou pati a, ke w vle l, ke w pa vle l. Se sa le rezilta dè eleksyon. Men se sa m ap eseye eksplike w tou, mesye Pierre. Piske Evans Paul vin sou pouvwa a, li vin premye minis, gen anpil moun ki. Se yon lidè ki gen pwa. M ap di w wi. Paske nan dènye eleksyon yo kòm eleksyon prezidansyèl, li fè 56 mil vwa nan eleksyon yo. Wi, li gen pwa. M kwè l te senkyèm ou. E se kòmsa qu'on mesure le poids d'un parti politique. Sa vle di ke nou ta ka gade pwa, pwa yon moun oubyen pwa yon pati, li. Retounen a kesyon espesifik ou poze m nan. Wi, mwen pale a tout moun. Paske Matyas fè pale a tout moun. Sof ke gen de moun ki di yo pale a Matyas, yo pa pale a minis la. Ou konprann? Ou konprann? M pa gen pwoblèm ak sa. Mwen menm, djòb mwen se pale ak tout moun, se konprann bezwen tout moun, se konprann sa tout moun ap chèche pou n wè kote ke peyi a ka ale de lavan. Ok? E se sa pou mwen ki enpòtan. Wi, je parle à tout le monde. Je parle à tout le monde. Ok? Sa vle di ke sitwayen an gen dwa deside kòm dirijan de pati politik, efektivman nan la konvèsasyon, bon, li pa pale a Matyas, li pa pale a minis la, li pale a Matyas, li pa vin nan yon reyinyon fòmèl avèk mwen pa rapò opozisyon l. Men jodi a, pou mwen, il y a de l'espoir pou ke nou chita sou yon tab, pou n fè yon akò, akò sa a ki pou pèmèt ke pèp la. E se sa k pi enpòtan wi, ti mesye. Mesye Pierre, èske. Nèg Lèzanglè, nèg Gran Rivyè kote m ye, nèg Twou di Nò, pou yo menm yo tou, yo gon ti bilten, yo deside ki moun ki pou prezidan peyi a. Wi, mesye Pierre, m pral poze w ti kesyon sa de fason trè sensè. Èske nan nivo pouvwa, Nou gon sousi pou ke nou evite menm sa k te pase. Pa egzanp, je rappelle pou moun yo, e an 2001, 2000, eleksyon konteste, eleksyon boude, anpil pati boude eleksyon an, malgre sa Preval fè wout fè eleksyon an, Aristide vin monte prezidan, fin gen, fin. Les élections seront toujours contestées parce que nous avons toujours de mauvais perdants. E se sa lide. Nèg Ayiti dakò yo pèdi. Wi, m ap, je finis mon point. Nèg Ayiti pa janm dakò yo pèdi. Je finis mon point, mesye Pierre. Tu parles de 2001, gen moun ki te ka konteste popilarite Aristide nan peyi a? Il arrive que. E pou te fè yon eleksyon, pèp la t ap vote Aristide. Men eleksyon yo, yo te boude eleksyon yo, mesye Pierre. Kèlkeswa eleksyon te fè, pèp la t ap vote Aristide. Wi, sa m dakò avè w. Je n'en disconviens pas, men. Je n'en disconviens pas, sof ke yo te. Wi, wi, m konnen. Men yo te boude eleksyon. Je suis de cette génération Lavalas. De 1990 jiskan 2006, depi w te fè eleksyon nan peyi a, pèp la t ap vote Aristide. M dakò sa. Sa, je n'en disconviens pas. Lè l pa jwenn Aristide, li di Preval ak Aristide se marasa, li vote Preval. 2 milyon moun. Je n'en disconviens pas, mesye Pierre. Sof ke. Donk sa vle di ke se l'histoire de ce pays. Mentnan nèg ki pa ka genyen l, jan pou yo fè, e dechouke pou yo dechouke l. Yo fè operasyon Bagdad, yo fè kidnaping, yo fè gwoup 284, yo egzile l, yo voye l ale. Èske gon sousi bò kote pouvwa pou ke. Se sa l te ye wi, se 2001. M dakò, m dakò. La sou pwen sa w gen rezon, mesye Pierre. Mete yon dezyèm prezidan, ou tande se Gérard Gourgue te dezyèm prezidan, yo te pwoklame l prezidan sou. Yo te pwograme prezidan sou Pon Moren. Nou abitye. Sa vle di se menm de kant n ap, se menm de kant n ap repete. Se menm kant yo n ap repete. Ban m fini kesyon. E se menm aktè yo k ap repete menm bagay yo. Inovasyon nan politik. Sof ke aktè yo chanje kan jodi a. Wi, aktè, se menm aktè yo. Anpil yo chanje kan. Nous sommes des mauvais perdants. Nous sommes des mauvais perdants. Mesye Pierre, ban m fini avèk kesyon m nan. Èske nan nivo pouvwa gon sousi? Ayisyen, nous sommes des mauvais perdants. Kòman w imajine w jodi an, Lavalas, Aristide, la nan peyi a m ye. An 2004, 2004, Aristide fè yon reyinyon sou kote sou kafou ayewopò a. Nou sonje? Sur la route de Delmas, sur la route de Delmas, yon bagay tèt chaje. Ou sonje konbyen moun? Te gen plis ke 1 milyon moun. Sou Plas Myèl, Plas Myèl, alepòk. Plas Myèl. Ou sonje Plas Myèl la? Wi, m sonje, m sonje, m sonje. Wè konbyen moun Aristide te met deyò? Yeah. Men yon ti gwoup nan Petyonvil lè sa k t ap goumen kont li, yo voye l ann Afrik di Sid. Ou pa sonje? 1984. Nou sonje. Yo fè l fè 10 an deyò. Nou sonje, nou sonje. Wi, mesye Pierre. Bon, wè Aristide jodi a nan menm konba sa pou fè menm sa yo ti te viktim de li a. Wi, wi. Se sa jodi a la reyalite politik ayisyèn. Paske nous sommes des mauvais perdants, le pouvoir est devenu l'ennemi de tous. Ok, mesye Pierre. Paske nou poko janm dakò ke fòk nou apwopriye pouvwa pou n travay a pouvwa pou peyi a chanje. Tout à fait. Mesye Pierre, m ta C'est ça le problème. Le pouvoir est l'ennemi de tous. Depi w antre nan politik, ou aksede a pouvwa, ou vin ènmi tout moun. Ban m fini, ban m fini, ban m fini, Sof bemòl m ap mete sou sa w di a, m ap ba w poze kesyon an. Mesye Pierre, ban m fini avèk kesyon m nan, pou nou ka fini avèk antrevi a. Èske, paske la ou pale de prezidan ki predispoze pou fè dyalòg, pou jwenn yon akò, pou n avanse. Èske sensèman, wè m vòlè mo Mathias Pierre, mo Clarens Renois, èske sensèman nan nivo pouvwa gon sousi pou ke nou fè tout bagay omwen gon minimòm, omwen ke aktè politik yo de tou lè, de tou bò antann yo sou yon minimòm akseptab e ke gon eleksyon ki fèt nan peyi a tou pou n patisipe, pou ke n pa tonbe dan dè kriz, dan dè kriz pòs elektoral sanblab a sa ke n te konnen 2000, 2001, 2002, mesye Pierre. Èske gon sousi sensèman nan nivo pouvwa pou evite sa? Junior, m ap fè w fè yon ti rechèch epi w ap reponn yon kesyon epi w ap fè yon ti rechèch pou gade. Gen de nèg avèk de fanm nan peyi an ki pa vle eleksyon. E yo priyorize enterè pèsonèl yo, endividyèl yo, pa enterè kolektif peyi a. Men ann fon ti gade on ti bagay. Paske gen de nèg, gen de langaj nan lari a ki di ke nou pral fè on tranzisyon de rupture. Rupture se yon gwo mo. Sa vle di koupe sa pou fè yon lòt bagay. Gwo mo, rupture. Paske mwa je konn, je sais de mes recherches historiques pour Haïti, et que d'ailleurs m ap travay sou yon liv ki sipoze pale de sa, il y a deux ruptures que ce pays a connues. C'est terre, 1492, 1804. Nou gen yon twazyèm rupture pou n konnen, men pa nèg ki la yo jan yo panse yo ka fè l la y ap fè l. Cette rupture dont on parle, qui en parle? Gade tab sektè demokratik la. M pa pral site non. Senatè, minis jistis. Senatè, prezidan sena. Ansyen, 95, 90, 96. Senatè, 2 manda, prezidan sena. Senatris, senatè, 2 fwa. Senatè, senatè, 2, 3 fwa. Ensi de swit, gade. Ki pa t menm ban nou yon bon amandman. Konnen pètinamman, nan peyi sa a, lè w al nan eleksyon, ou fè 2 manda kòm senatè, li ekstrèmman difisil pou w fè 3. Ok? Li ekstrèmman difisil pou w fè 3. On zanmi m senatè ki te di m aprè 2 manda, misye te prezidan, te di Mathias ban m esplike w, depi w wè w fin senatè 2 fwa nan depatman an, bon, pa menm 3 fwa menm, tout nèg ki t ap kore w vin ènmi w, paske w pa kite espas pou yo. Paske w prèske fè 18 an. E ou tèlman apovri, anfèt, ansyen senatè yo, ke fò w pran pòs minis pou w ka fè yon ti soti byen. Paske misye te fè 2 zan minis li menm, nèg ki te di m li. Se yon reyalite politik. Jodi an, se pa pou n gade tèt nou, pou n ap negosye pou tèt nou. An lè ap pale de yon akò, se pa yon akò pou yon nèg minis, se pa yon akò pou yon nèg premye minis. Pou gen 4, 5 nèg k ap goumen pou premye minis, epi yo refize fè yon akò pou soti peyi a. Se yon akò pou nou wè mizè, povrete, tristès ki gen nan peyi a, kòman nou soti ladan l. Se yon akò ki di ke meyè fason pou nèg chèf nan peyi a, fòk se nan eleksyon pou ale. Ou wè, si n mete sa yo devan, pak pou devlopman ekonomik ak stabilite ke m ap pale depi toutan an, n ap rive fè l. Otreman, on aura des luttes intestines k ap kontinye, et aujourd'hui ce peuple est fatigué. Minis, Minis Pierre, gon bagay ki monte nan tèt mwen. Minis Pierre. Et c'est ça la réalité politique. Minis Pierre, lòske nou konnen nèg yo fò nan bay kout ba a chak fwa, m ap raple le feu Turneb Delpé, ki pale de dyalòg nasyonal sa a pandan lontan, konferans nasyonal pandan lontan. Wi, egzakteman. Konferans nasyonal. Se te mo pa l la. Konferans nasyonal pandan trè lontan. Ki pa janm rive fèt paske chak nèg yo ap eseye rale dra bò kote yo, ban m pran ti kòb pa m nan, ba fanmi m byen pase e nan lòt peyi, ban nou leve pati pa nou an. Ki pi bon mwayen selon ou menm jodi a ki kwè fòk nou ta chita pale, fò n ta fè dyalòg nasyonal sa pou n ta rive la e pou n sòti peyi a, minis Pierre? Jenès la k pou pran konsyans. Pou l pran konsyans ke fòk nou fè yon lòt peyi, fòk ke moun ki pou dirije l yo, fòk yo gen manda pèp la. Donk fòk jenès la enplike. Depi kèlke tan, e sou 10 dènye ane yo, nou gen sèlman 1 milyon moun ki soti k al vote. An 2010, 2011, 1 milyon. Dènye fwa 2 milyon moun soti al vote, se te sou Simon Préval. Aprè sa, se 1 milyon moun, se 1,1 milyon moun k al vote. 1,2 milyon nan dènye eleksyon yo. E popilasyon an ogmante. Sa vle di ke fòk jenès la pran responsablite l. Lè gen 2, 3 milyon moun k al vote, pa gen moun ki ka manipile eleksyon nan peyi a. Depi gen 2, 3 milyon moun k al vote, dezi pèp la se li k ap pase. Toutafè. Nou dakò sou sa. Jodi a, fòk ke nou pa kraze eleksyon, paske gon dinamik nan peyi a kote laprès la li menm, ekskize m lekspresyon m ap di l tou kou jan l ye a. Ou mèt di l. Laprès la kraze eleksyon. Tout di eleksyon p ap bon, eleksyon ap kisa, eleksyon, epi pèp la di woy, eleksyon p ap bon, pa al vote. Manipulation de l'opinion. Li bon pou ti minorite ki gen kòb la. Li genyen, li bon pou ti minorite ki gen kòb la. Paske lè sa a, 1 milyon moun k al vote, 700 mil moun k al vote, yo negosye vòt yo a. Lè gen 2, 3 milyon moun k al vote nan peyi a, dinamik la chanje. Feu prezidan René Préval. Feu prezidan René Préval. Nan yon reyinyon m patisipe an 2010, 2011, avan eleksyon 2010 yo, m te reprezante prive a lakay li. Te gen 20, 25 moun ke l te envite nan sektè prive a lakay li. E n t ap pale de eleksyon e de konsèy elektoral ke n ap pale jodi a. E te gen 3 moun pou yo te chanje nan konsèy elektoral. E lè sa a m te di prezidan, chanje 3 moun yo. Te gen yon nèg nan konsèy elektoral la ki te gen yon ti afè 15 mil goud li te dwe l, te gen yon ti chèk bagay. Chanje l. Mete 2 lòt moun ki kredib pou n gen de bòn eleksyon. M sonje prezidan Préval di, e, a, e 5, 10 pousan patisipasyon k ap gen. Li di 5, 10 pousan patisipasyon. Paske il était convaincu avec 5, 10 pousan patisipasyon, il pouvait gagner les élections avec Jude Célestin. Ok? Ki sa k pase? Dinamik jwèt la chanje nan men nou. M sonje lè sa a, Juno, mande Jòchmi, l a di w, paske m t al nan reyinyon sa a avè l nan anbasad amerikèn. Mande blan an, sa k pase? Sa k ap pase? Li di m non, pa fatige w. Eleksyon ap gen moun k ap vote. M di sa k fè sa? Li di Wyclef pral kandida. Sa vle di se de bagay yo te deja konnen yo menm. Wyclef al kandida vre, yo ba l kanè. Enben tu vas voir que nan epòk sa te gen les débats présidentiels. Deba prezidansyèl sa yo, yo te anime pa e soutni pa Leblanc, avèk yon fon ki te devlope pou ke laprès la te fè deba prezidansyèl. Ki sa k te fè Martelly prezidan? Te gen yon deba prezidansyèl ant Martelly e Madan Manigat. Pèp la gade, li wè, te gen 300 mil moun ki vote Madan Manigat nan premye eleksyon an. Nan dezyèm tou eleksyon an, menm 300 mil moun nan vote Madan Manigat, lè ti pèp la, y al vote Tèt Kale, y al vote blan an, ti grimo a. Se sa yo te di. M sonje lè m al vote, m toujou al vote. M toujou al vote. M sonje lè m pral vote, m di, chèk, Martelly ap prezidan. Poukisa? Paske pandan. madanm, m ap met bilten pou madan Maniga, bilten pèdan an. Ok? Epi ou wè lòt yo di pito t vote vakabon an. Eslogan an te ye. Pito t vote Tèt Kale a. Eslogan an te ye. Sa vle di ke jodi a, se yon sèl mwayen pou n chanje dinamik la. Bay pèp la, bay jèn yo, di yo al vote. Depi eleksyon fèt, al vote. Gen 2, 3 milyon moun ki soti al vote, je vous garantis, c'est le vœu de la population. Mwa, premye fwa ke m vote kòm jèn an 1990, m te enplike m nan biwo de vòt, m ap jere biwo, se volontarya l te ye, m ap jere biwo de vòt, paske nou pral mete Aristide prezidan. Se sa nou t al fè. Mesye Pierre, lè la fè nou lagè, nou pral oblije kanpe. Nou pran responsablite n. Jodi a, vous, cette jeunesse, de prendre vos responsabilités. Pral gen eleksyon. Pa chita di eleksyon p ap bon, p ap gen ensekirite, p ap gen kisa, epi 700 000 moun al vote, 1 milyon moun al vote, vous perdez paske le secteur économique gon kote li l ap enplike ladan l, l ap gen eleksyon an. Par contre, Merci beaucoup, ministre Pierre. Si Lè nou.